Jodi a nou fè yon ti pase ansanm pou nou fè yon ti pale ansanm avèk nou sou chanèl nou, Emmaüs Réflexion. Nou vin pote yon ti konsèy pou nou. Sa fè lontan ke nou pa pale sou chanèl la, men kanmenm jodi a ki se premye janvye 2021, nou pase di w bòn ane, bòn fèt, byen fete, e yon bon ane 2021. Nou kwè Bondye ap toujou beni w. Nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou vandredi premye janvye 2021 an sou lafanmi. Nou vin fè yon ti pale sou fanmi. Kisa ki genyen nan fanmi? Zanmi m yo, nan fanmi, nou kapab di lafanmi, relasyon ki gen nan fanmiy lan avèk sosyete a. Lafanmi, nou kapab di lafanmi se linite bazik yon sosyete. Si gen yon bon fanmi, ap gen yon bon sosyete. Lafanmi gen manman, papa ak pitit. Zanmi m, kòman w kapab genyen yon bon fanmi? E tout moun swete gen yon bon fanmi, tout moun vle gen yon bon fanmi. E se fasil pou nou gen yon bon fanmi, men se souvantfwa nou wè sosyete nou an, akòz fanmi yo pa byen dirije, fanmi yo pa byen jere, sosyete nou an vin gate. Nou vin gen yon vye sosyete. Men si ou menm ou vle gen yon bon sosyete, fòk ou gen yon bon fanmi dabò. Pou gen yon bon fanmi zanmi m, fò gen yon bon papa ak yon bon manman, lè sa ou kapab jwenn yon bon fanmi. Lè sa ou kapab gen yon bon fanmi. Sa vle di ke kijan ou kapab gen yon bon papa? Yon bon papa, se yon papa k ap siveye sou pitit li, k ap siveye kòman pitit li a fonksyone, èske timoun nan gen relasyon ak Bondye, èske timoun nan gen relasyon avèk legliz, èske timoun nan gen relasyon ak lekòl li, avèk sosyete a. Sa vle di yon papa ki toujou ap veye sou pitit li. Ou gen yon manman tou ki gen anpil tandrès lakay li, ki toujou la pou kolabore ak timoun nan, ki pou ankouraje timoun nan. Sa vle di lè timoun nan santi l fèb, lè timoun nan santi l tris, pou manman toujou anbrase timoun nan, ankadre l. Mezanmi nou kapab di, de moun sa yo, manman ak papa, pou relasyon an byen jere, fòk gen dyalòg. Si moun sa yo pa pale souvan, si yo yonn pa konprann lòt, lè sa, fanmiy lan pa byen jere. Sa vle di se manman ak papa, yonn ap pale ansanm avèk lòt, lè sa w ap wè fanmiy lan ap byen jere. Se sa k fè n di, fòk gen dyalòg nan fanmiy lan. Dyalòg, souvantfwa nou wè moun yo plis pran tan nan telefòn, nou wè ni fi ni gason, dèfwa yo nan kay ansanm, yo plis rete nan telefòn. Yo plis bay telefòn tan yo olye yo fè dyalòg, olye yo pale yonn avèk lòt. Dèfwa ou gen dwa wè moun nan sot travay, olye pou l pran tan pou l pale ak madanm ni, pou l pran tan pou l pale avèk mesye marye li oubyen mari li, moun nan pran tan l rete nan telefòn, l ap pale nan telefòn, li gen lòt bagay l ap okipe, men l bliye si l gon fwaye pou l jere, men l bliye si l gon fanmiy pou l jere. Men si ou rete nan telefòn, ou pa bay fanmiy lan enpòtans, ou pa bay fanmiy lan valè, lè sa ou kapab vin gen yon fanmiy ki pa nòmal. E se sa k pral bay yon vye sosyete, paske si fanmiy lan pa bon, sosyete a p ap bon. Zanmi m, li enpòtan pou yonn konprann lòt, yonn dyaloge avèk lòt, pou nou pa bay telefòn, pou nou pa bay lòt bagay enpòtans, pou nou toujou ap fè evalyasyon nan mwa sa, oubyen nan ane sa, kijan nou wè fanmiy lan, kijan w wè n ap fonksyone, kijan bagay yo ye, èske gen kèk bagay ki pa t bon. Fò w toujou ap dyaloge, nou toujou ap pale, lè sa n ap ret tann yon bon fanmiy. Zanmi m, li enpòtan pou nou pa chita nan bay manti. Paske si yon fanmiy, moun y ap bay manti nan fanmiy lan, fanmiy lan p ap byen jere. Sa vle di fòk nou toujou bay verite nan fanmiy lan. Lè nou bay verite, fanmiy nou ap byen jere, fanmiy nou ap byen mache, lè sa tou, n ap vin genyen yon bon sosyete. Zanmi m, se enpòtan jodi a sou Emmaüs Réflexion, ki se premye janvye, nou fè yon ti pase sou chanèl la pou nou vin di w konsa nan fanmiy lan, se dyalòg, yonn konprann lòt, yonn pale avèk lòt, ou wè yonn ede lòt, lè sa n ap wè n ap gen yon fanmiy, timoun yo ap byen edike, timoun yo ap byen elve. Menm jan nou kapab di konsa, nou te wè e nou tout swiv istwa nan Bib la kijan yo moutre nou ke fanmiy Nazarèt la, kidonk nou kapab di Jezi, Mari ak Jozèf ki se yon bon fanmiy, kote ke Jozèf ak Mari yo te pran desten yo an men pou yo fè edikasyon Jezi. Sa vle di de moun sa yo, yo se de moun ki te gen matirite, ki te pran responsablite yo byen pou yo te fè edikasyon Jezi. E nou kapab di si nou vle gen yon bon fanmiy tou, nou kapab pran egzanp sou moun sa yo. sou la Sainte Famille de Nazareth, nou pran egzanp sou yo, lè sa nou kapab atenn ak yon bon fanmi, lè sa n ap vin gen yon bon sosyete zanmi. Mèsi anpil, nou pap tèlman dire. Nou di nou mèsi paske nou te tande ti konsèy la. Se toujou Emmaüs Réflexion. Toujou konekte avèk nou, toujou, toujou abòne avèk chanèl la pou n pa rate, pou n pa rate nan videyo nou yo. Depi w abòne e ou ban nou yon ti like, se enpòtan zanmi. Mèsi anpil. M swete nou tout nou pase yon bon jounen. Jodi a se vandredi premye janvye, m swete nou tout nou bwè soup, wè nou bwè kafe, wè tout bon bagay yo nou fè yo, epi n ap priye Bondye, Bondye nou fè nou wè yon lòt ane ankò. Mèsi tout zanmi m yo, n ap rè nan yon lòt videyo. Tchaw, n ale.